4 lendi depi n ap trete tèm sa a, byenke jiskaprezan nou poko vrèman antre nan gran pwen yo, nou poko vrèman antre nan pwen prensipal yo, e ki pou kapab pèmèt, e Senyè Dye, e ki pou kapab pèmèt e nou touche de pwen ki pli pwofon, men jiskaprezan nou rete nan entwodiksyon, men nan entwodiksyon an gen pwovizyon ke Bondye fè deja, e ke nou beni non li pou sa, e n ap kontinye aswè a avèk menm Espri Sen sa a ki se Sentespri Bondye pou l kapab kontinye gide lavi nou. E premye lendi an, nou te pale de, e, alò avan tou, ki tèm ke n ap trete nan etid la? Kijan tèm nan di? E maryaj mwen, ministè mwen. Sa se tèm ke n ap trete. Tèm sa a, e li te gen yon sijè ki se libète, e libète e fidelite dans le mariage. La liberté et la fidélité dans le mariage. E nou te kòmanse pale de libète e à l'égard de la loi, e nou te pale de libète politik, nou te pale de e libète politik ou sivil, nou te pale de libète sosyal, libète à l'égard du péché, e nou te pale de, e m kwè se de sa, nou te pale de tip de libète sa yo, pa vre? Moun ki te, moun ki sonje, nou te pale libète e à l'égard de la loi, oubyen libète lwayal, nou te di libète politik ou sivil. Epi nou te antre nan libète ki dwe genyen nan maryaj la. Kote ke nou te di libète sa li menm, se yon libète ki bay chak moun nan fwaye a, fi a ak gason an, e yon volonte lib pou l pran desizyon an favè fwaye a. Kote ni gason an gen libète sa a, ni fi a gen libète sa a, libète pou nou chak pran desizyon k ap bon pou fwaye a. Men nou te di tou se pa t yon libète pou m fè sa m vle. Se pa t yon libète m lib e pou m fè sa m vle. Men se te yon libète kote mwen menm tou m ka fè yon chwa, kote mwen menm tou m ka pran yon desizyon. Ni fi a, ni gason an. M ka pran yon desizyon, m ka di men sa k pou fèt, e nou te di, menm jan gason an ka di l, e fi a tou, li kapab di l. Men la sèl choz, nou te di, se pou de desizyon yo, e pou desizyon, opinyon pa m, opinyon pa w, mete ansanm, mete ansanm, k ap bay yon sèl rezilta, pou nou egzamine yo ansanm, e pou nou analize yo ansanm, pou nou wè e kiyès ki gen dènye mo a. Nou te pale de liv apot Pòl la, ki se 1 Korentyen, e nou te ouvri yon parantèz, nou te fè yon etalaj ki pa twòp, men kanmenm, e ki te enpe plis avanse, nou te di ke liv Korent, nou te bay rezon ki fè liv la te ekri, ki lè liv la te ekri, a ki, pou ki sa li te ekri, e a kiyès apot Pòl te adrese. Ki lè liv Korent lan te ekri? Korentyen an te ekri? Pou ki sa li te ekri? E a kiyès apot Pòl te adrese? E rezon ki fè nou te oblije fè yon ti etalaj sou apot Pòl, se yon fason pou nou kapab konprann ide apot Pòl yo, kote l te sòti avèk yo, poukisa l t ap di tout sa l t ap di yo nan chapit 7 la, nan 1 Korentyen chapit 7. Moun ki sonje, nou te di, e liv Korentyen an se Pòl ki te ekri l, e nou te bay kòm referans, e 1 Korentyen 16, vèsè 21, 24, ki di nou ke se apot Pòl ki te ekri liv sa a. Liv 1 Korentyen an, se apot Pòl ki te ekri liv sa a. Si n ap li nan 1 Korentyen 16, vèsè 21, 24, n ap wè se apot Pòl ki te ekri liv sa a. Èske l pa ta bon pou n ta li? Men wi, ann nou li nan 1 Korentyen 16, vèsè 21, 24. 1 Korentyen 16, vèsè 21 a 24. 1 Korentyen 16, vèsè 21 a 24. Ok. Eskize. E se 1 Korentyen, ta sanble se, de preferans, 1 Korentyen 16. Fòk nou li li yon fason pou nou kapab abil lè n ap eksplike, lè n ap fè yon deba, e pou nou kapab konnen ki bò ide yo sòti. Ok, 1 Korentyen, ok, mè wi. 15, vèsè 21. Bon, m kòmanse li nan vèsè 21 pou ou. Li te di, li di konsa, vrèman vre, kòmsi akoz yon sèl nonm ki fè e gen lanmò, se grasa yon sèl moun tou ki fè resisite. Paske, e non, se pa vèsè a sa. 1 Korentyen 16, 16, vèsè 21, 23, ki ba nou rezon ki fè se Pòl ki ekri liv 1 Korentyen an. Li di nou se Pòl ki ekri l. Vèsè 21 di, se mwen menm, Pòl, ki ekri ak pwòp men mwen pou m voye salye nou. Si yon moun pa renmen Seyè Jezi Kris, malediksyon pou li. Maranata. Gras Senyè Jezi Kris avèk nou. 1 Korentyen 16, vèsè 21 a 23, li di nou se Pòl ki ekri liv sa a, ki se 1 Korentyen. Nou te di konsa, apot Pòl te a Korent. Nou te di Korent se te twazyèm vil nan yon peyi ki rele Lagrès. Nan yon peyi ki rele Lagrès. E nou te bay rezon tou ki fè liv la te ekri. Nou te di ki lè li te ekri. Nou te di ke liv la te ekri nan ane 55 e 56 apre Jezi te fin ale. Apre Jezi te fin ale, liv 1 Korentyen an, apot Pòl te ekri lèt sa a voye bay legliz a Korent nan lanne 55, 56 apre Jezikri. Si nou kapab jete yon koudèy tou nan Ak 19, vèsè 10 ak 20, vèsè 31, li pale nou de sa tou. Nou te di, e a kiyès e Pòl te adrese e poukisa li te ekri liv la? E si n ap li nan 1 Korentyen 5, vèsè 9, l ap ba nou yon ide de lèt la. Poukisa apot Pòl te ekri lèt la? Si n ap li nan 1 Korentyen 5, vèsè 9. 1 Korentyen 5, vèsè 9. Vèsè 9, li di, Mwen te ekri nou nan lèt la pou nou pa mele ak moun imoral. Ebyen, liv 1 Korentyen an nou te di w, apot Pòl te ekri l paske te gen anpil imoralite anndan legliz la. Paske, lè n ap li nan chapit avan yo, li di nou konsa, li montre, li yo eksplike nou sa k t ap pase kote mesye yo t ap pran madanm papa yo, yo t ap kouche ak madanm papa yo, e sa ki, sa ki ap pran lòt, yo te nan adiltè, sa ki nan ensès. Ensès lan se lòske mwen pran frè m, m pran sè m, m pran kouzin mwen, sa vle di lè m ap kouche avèk pwòp fanmi m. Bib la rele sa ensès. Men pi devan nou pral wè sa, èske Labib dakò oubyen l pa dakò, men ki bò Bib la pa dakò. Donk si nou di kategorikman Bib la pa dakò, fòk nou kapab pwouve sa avèk vèsè. E se sa k fè li enpòtan, tout sa nou di, pou gon kote nan Bib la pou nou ale, pou nou pwouve sa. Bondye beni w wi. Ebyen, 1 Korentyen 5 vèsè 9 la, li ba nou rezon ki fè apot Pòl te ekri l. Rezon an se te imoralite ki te genyen nan legliz la. Se rezon sa a ki fè apot Pòl te ekri liv 1 Korentyen an. Kounye la, non sèlman se te akoz de imoralite, lòt kesyon ke nou kapab poze, e se pa rapò a plent ki t ap pote. E Pòl, kote l te ye nan prizon an, li te resevwa anpil plent. Yo te toujou voye lèt ba li tou, li menm, e pa yon sèvant ki te rele Fobe. Pi devan nou gen pou nou wè sa, Fobe. E lè n ap touche pwen sa yo tou, m konnen pral gen de kesyon e ekstravagan, e kesyon sa yo tou, e y ap bèl pou nou reponn, paske sa ka rive gon jan w konprann bagay la nan tèt ou, E pa sèl ou k konprann li konsa, plizyè lòt moun kapab konprann li, men nou kapab gen opinyon diferan. Men lè nou mete tout opinyon yo ansanm sou baz Sentespri, l ap ba nou yon rezilta definitif. Ebyen, lè nou li nan 1 Korentyen premye, vèsè 11 tou, nou wè kote yo te pote apot Pòl plent pou legliz nan. Nan 1 Korentyen premye, vèsè 11, nou wè kote yo te pote apot Pòl plent, yo te voye yon lèt ba li ki te di l, A, apot, legliz la ap mal mache. Men kòman sa te ye, men kòman sa te ye. Men, epòk sa a, lè apot Pòl te nan prizon an, e kapital nan vil pwovens a Wòm. Korent se te twazyèm vil lan. Men epòk ministè Pòl, li te gen yon ministè ki te trè difisil paske se menm Jwif ankò, pèp Bondye te chwazi a, ki te kanpe anfas li. Paske yo pa t konprann Pòl, langaj Pòl te diferan. Apot Pòl pa t ap di yon seri de bagay ki mache a sa yo menm yo te leve jwenn, a sa yo te konnen deja. Paske apot Pòl vin gen yon langaj ki diferan. Men lè nou gade nan 1 Korentyen premye vèsè 11 nan, si n ale nan 1 Korentyen 6 vèsè 1 a 8, 1 Korentyen chapit 6, rive nan, kòmanse li nan vèsè premye, rive nan vèsè 8, li ba nou yon lòt ide. Li fè nou wè ke se pa t premye lèt, se pa t premye lèt apot Pòl te ekri bay legliz ki te nan vil Korent alepòk. Paske Bib, e, nou te pale de lèt apot Pòl te ekri yo, Paske nou te di w konsa, lèt sa yo, poukisa Pòl te ekri yo, e nou te bay rezon k fè apot Pòl te ekri yo, nan ki ane. Donk, jodi a, aswè a, n ap fè yon revizyon sou sa nou te wè deja. Paske gen lòt pwen nou genyen pou nou touche. Nan 1 Korentyen chapit 6, vèsè premye a 8, li fè nou wè klèman, E lèt 1 Korentyen an se pa t premye lèt apot Pòl te voye bay legliz la, malgre nou wè li rele, liv la rele 1 Korentyen. Se pa t premye lèt ke apot Pòl te voye bay legliz la. Poukisa se pa t premye lèt? Se paske si n ap li nan vèsè a, nou wè gon kote li di nou konsa, Yo pa t, pou sa apot Pòl te di deja. An nou li 1 Korentyen 6, vèsè 1, rive nan, vèsè premye rive nan vèsè 8. Paske li pi bon, 1 Korentyen 6, 1 Korentyen 6, vèsè premye rive nan vèsè 8. Li di, Lè youn nan nou gen yon kòz avèk yon lòt, kòman fè se devan payen yo li oze al plede kòz la, olye l al devan sen yo? Èske nou pa konnen se sen yo ki va jije lemonn? Si se nou k ap jije lemonn, èske nou pa kapab jije afè ki pi piti? Epi l ale pi lwen, l te di, Èske nou pa konnen ata zanj nou va jije? Li di, Ale wè pou bagay ki nan lavi sa, nan lavi sa a menm. Li di, Kifè, lè pou nou jije afè lavi sa a, se moun legliz ki pa, pi pa konsidere yo nou fè sèvi jij nou. Se moun legliz plis pa konsidere yo nou fè sèvi jij nou. Nou pral rive sou sa. Sa m ap di a, se yon wont pou nou alò. Èske pa genyen menm youn nan nou ki ase saj pou l ta kapab fè jijman ant yon frè ak yon lòt? La, nan vèsè 6, li di, okontrè, se frè k ap rele frè nan tribinal. Frè ap rele frè nan tribinal, epi tou sa, se devan moun ki pa konvèti. Dayè, se deja yon move defo pami nou pou nou nan pwofese youn ak lòt. Pouki nou pa sibi enjistis pito? Pouki nou pa kite yo piye nou pito? Hum. Okontrè, se nou k ap fè enjistis. Se nou k ap piye. E se frè nou n ap fè sa ankò. Ebyen, chapit sa a, nan chapit sa a, li ba nou plis detay sou rezon ki fè lèt la te ekri. E nou pral kontinye li toujou, nou pral wè ke se pa t premye lèt ke apot Pòl te voye bay legliz Korent. E lèt sa a, nou rele 1 Korentyen an, e li pote non 1 Korentyen paske se li menm yo jwenn. Men te genyen yon premye lèt ke apot Pòl te ekri deja, men lèt sa a li te egare, yo pa t jwenn lèt sa a. Paske gen yon kote apot la di konsa, èske nou bliye sa m te ekri nou sou legliz la, sou jan nou dwe ye nan legliz la? Ebyen, e apot Pòl te oblije touche pwen sa a, li ekri yon lòt lèt. Nòmalman, liv sa nou rele 1 Korentyen an, se 2 Korentyen li ta sipoze ye, 2 Korentyen an ta sipoze 3 Korentyen. Men te gen yon premye ki te pèdi deja. Mentnan, nou te pale de prizon apot Pòl te pran, men pou nou fè yon ti retounen toujou, e li te pale toujou de konpòtman ke nou dwe genyen fas a payen yo, otreman di, moun ki pa konvèti yo. E apot Pòl te touche tout pwen sa yo, e se rezon sa yo ki te fè l te voye lèt la. E nou te li nan 1 Korentyen 7, nou te chita nan 1 Korentyen 7, menm si te gen lòt vèsè ayè nou te pran, vèsè eksteryè, ki te pale nou de kòman nou dwe ye nan maryaj lan, e ki pwosesis pou nou franchi, pou nou kapab rive nan sa nou rele maryaj. Èske vrèman nou te pale de libète, fidelite nou pa t gentan devlope li, men nou te touche nan yon lòt fòm. E nou te pale de libète sivil ou politik, nou te pale de libète alega de la lwa ou lwayal, nou te pale de libète de peche oubyen alega di peche. Kilè moun nan lib? Èske libète sa se yon libète ki di ke m ka fè sa m vle? Nou te touche tout pwen sa yo. E lòt pwen ankò nou te touche, nou te pale de pwosesis e ke yon moun dwe franchi e pou li kapab marye. Paske nou te bay 3 etap oubyen 3 pwosesis pou nou franchi pou nou kapab marye. Lòt pwen nou te touche, gen kesyon ki te poze ki te di èske yon moun ki marye, èske yon moun ki marye avèk yon moun ki pa konvèti, e èske yo ka kite? E gen kesyon ki te poze ki te di kisa ki imoralite? Gen lòt kesyon ki te di e konbyen tip de maryaj m kwè ki genyen? E anpil kesyon te poze, pou m site sa yo sèlman. Aswè a, aprè nou fin konkli a twazyèm pwen an, paske nou t ap pale de 3, nou te kanpe nan twazyèm pwosesis oubyen etap pou n franchi, pou nou kapab marye a. E premyèman, nou te bay nan 3 etap yo, e moun ki sonje, fè m sonje, pou m wè si nou la, nan 3 etap yo. Konbyen moun ki sonje? Non, e lè m pale de, nou t ap pale de, non se pa li, e libète non, se, wi, nou t ap pale de seremoni fòmèl, e m sonje nou te pale de, e valè legal avan. Nou te bay 3 pwosesis pou yon moun, 3 etap pou yon moun franchi pou l rive marye. Paske maryaj la, li pa yon, kòmsi jan anpil moun di, depi m kouche avèk yon moun la, nou gentan marye. Se pa sa. E jodi a, nou pral chita nan sa yo rele sèks la. Nou pral chita nan sa yo rele kouche ansanm. E ki pral lage nou nan fònikasyon, ki pral lage nou nan adiltè. E nou pral trete pwen sa yo, nou pral chita sou e rezon k fè m dwe divòse a, n ap retounen sou li, men n ap fè plis etalaj. Paske jodi an, n ap boukle pati sa a. Lendi, si Dye ve, nou kapab vini avèk yon lòt sijè. E toujou anba tèm maryaj mwen, ministè mwen, men sa pral depan de Dye, e mwen menm a volonte pa m, m jije l nesesè pou nou eseye ale nan lòt pwen yo, nan lòt tèm yo, paske nou pa ka rete nan sèl tèm chak lendi, chak lendi. E jodi a, m vle fè yon rezime total, yon rekapitilasyon pou nou kapab poze kesyon sou sa n te wè deja, kesyon w pa t satisfè, repoze sou yo, sa w pa t konprann, poze kesyon sou yo, paske jodi a mwen vle konkli, mwen vle boukle e tèm maryaj mwen, ministè mwen. N ap retounen avèk li paske nou poko antre nan pwen prensipal yo, e sa depan de Dye. Men, a volonte pa m, e m wè li nesesè pou nou kòmanse antre nan lòt pwen. Nou te pale de pwosesis pou nou franchi, pou nou kapab rive nan sa yo rele maryaj la. E nou te bay, nou te di kisa ki konstitiye yon maryaj, kisa ki konstwi yon maryaj, kisa ki fè yon maryaj maryaj. Nou te bay valè legal, e nou te bay plizyè vèsè pou sa. Nou te pale de valè legal. Dezyèmman, de kisa nou te pale? Seremoni fòmèl. Twazyèmman, le sexe. Twazyèmman, le sexe. E le sexe. Ki vèsè ke nou te bay pou valè legal lan? Valè legal ou ofisyèl? Valè legal e ofisyèl oubyen ou ofisyèl. Nou te bay Women 13, vèsè 1 a 7, ki di ke se pou nou respekte tout otorite, paske tout otorite vyen de Dye. E èske li ta bon pou nou ta fè yon al li l ankò oubyen n ap avanse, paske nou te wè l deja. Men pou si gen moun ki pa t fin dakò, sa ki pa t fin konprann, va repoze kesyon sou li pou nou rebalanse. E n ap avanse oubyen n ap li l? Ok, tout moun alèz. Nou, ok, Women 13, vèsè 1 a 7. Tout moun ouvri Bib nan Women 13, vèsè 1 a 7. Li di soumèt anba tout otorite. Yon kesyon? Ok. Amen. Konte sou baz maryaj mwen avèk ministè mwen. Se yon bon baz. Se yon bon baz pou kanpe. Bon, bon, bon baz. Amen. Men, gon pwoblèm. Pwoblèm ki koz?